moun ki dezyèm apre m nan, se vre ke m pa ka, kòmsi an Ayiti, kòmsi akèy mwen an te bèl, kòmsi anpil moun, bagay konsa. Men apre sa, apre akèy, apre tout bagay sa yo, m estime ke le monde musical haïtien, c'est-à-dire le secteur de la musique en Haïti, moun yo pa t bay bagay sa regle pou yo. Ou wè sa m di w lan, sa vle di ke moun ki nan kilti nan peyi a, kòmsi moun k ap òganize espektak yo, moun k ap fè aktivite yo, e menm pa rapò moun ki sponsor, etsetera. Kòmsi bagay sa a pa enterese yo menm. E se domaj, mwen menm, pèsonèlman, sa vle di Ti Janjan, li pa, kòman m ta di sa, li pa chanje kou lavi m. Lè m di li pa chanje kou lavi m nan, se di ke gon pakèt travay, gon misyon. Wi, e an menm tan, mwen menm gon seri de avantaj pou m te jwenn mwen menm pèsonèlman, swa ke swa nan men lafrankofoni oubyen nan men lòt espas yo, m jwenn yo. Èske w konprann sa m di w lan? Donk sa vle di ke se pa kòmsi moun yo retire meday la nan men m, se pa kòmsi tout toune m te gen pou m fè pou yo, m pa fè yo. Se pa kòmsi yo pa kontinye travay avè m, se pa kòmsi m pa toujou anbasadè. Paske w pral gon pakèt toune ki pral fèt an Afrik, an Ewop. Mwen menm pèsonèlman, m toujou jwenn, m pa ka plenyen pou tèt mwen, men mwen plenyen pou cette jeune génération haïtienne ki te kontan lè m vini avèk meday lan, epi ki rann yo kont ke moun k ap fè aktivite nan peyi a, se pwomotè yo, moun k ap fè festival, moun k ap fè bagay sa yo, kòmsi yo pa wè kisa yo regle a Janjan pase sa. Se di ke lè yon bagay konsa fèt, li pa ankouraje gwoup timoun ki ta vle fè chemen sa. Se di kèlke pa, timoun yo vin di, ah, bagay sa pa anyen, bon, gade misye te pran meday, misye vin la ap fè enteresan, bagay sa yo. Gon nèg mwen kèk yon bagay sou Facebook la. Aprè misye di konsa ke, bon, men patnè sa mwen tout moun ap di bagay, bagay, men m bay misye bagay non. Misye pa gen yon mega hit, misye pa gen anyen. Epi m li mesaj la. M vini m al poste l. Epi m di, ah, m pa fè sa. Paske se domaj. Se domaj pou wè ke mwen menm, jan m sot di talè an, m reyisi karyè mizikal mwen. Sa vle di nan tout sans. Nan tout sans, m ka di sa fò kòmsi m pa yon fristre. M pa ka plenyen pa rapò a sa m benefisye nan lavi m de mizik, ni an tèm de rekonesans, ni nan tout sa w ka di. Ou konprann sa m di w la? Men, mwen estime ke mwen pa, yo pa, m pa jwenn opòtinite, ou di mwens pou mwen fè de anpil timoun, anpil jèn fè wout sa. Paske moun k ap fè pwomosyon pou kilti nou yo, moun k ap fè pwomosyon pou mizik nou yo, yo pa rete sou yon nèg tankou m. E sesi, se domaj pou.